Bonjou, bonswa pou nou tout, depann de lè e ki kote n ap gade videyo a, kòman nou ye? Nou konnen se toujou yon plezi pou mwen pou m pote pou nou yon nouvèl videyo sou paj la k ap gen plant natirèl ladan n ap kapab itilize nan kay nou pou n fè remèd pou n geri yon maladi n ap soufri. Nan videyo sa jodi a mwen pote pou nou remèd natirèl n ap kapab fè lakay nou pou n geri maladi kansè nan kòl iteris. Si w se yon fi k ap soufri avèk maladi kansè nan kòl iteris ou, ebyen swiv videyo a de kòmansman jiska lafen avèk anpil atansyon pou w kapab konnen kòman pou fè remèd sa pou geri maladi kansè nan kòl iteris w ap soufri a. E si w se yon fi ki pa ta renmen soufri avèk maladi kansè nan kòl iteris ou, ebyen swiv videyo a de kòmansman jiska lafen pou w kapab konnen kòman pou fè remèd sa pou w kapab fè prevansyon kont maladi kansè nan kòl iteris ou. Ou menm k ap swiv videyo a, si w poko abòne ak paj la, pa neglije abòne ak paj la pou w pa rate nouvèl videyo m ap gen pou m lage sou paj la k ap itil ou kont yon maladi w ap soufri e pataje videyo a pou w kapab ede yon moun k ap soufri avèk maladi kansè nan kòl iteris li kapab jwenn solisyon lakay li avèk remèd sa. Lè w fè sa, se de meyè fason w ap ankouraje m pou m fè efò pou m toujou pote pou ou remèd natirèl sou paj la k ap gen plant natirèl yo ladann pou w kapab itilize kont yon maladi w ap soufri. Kansè nan kòl iteris pran nesans nan selil ki nan pati enferyè etwat iteris la. Se yon kansè ki fasil pou fi soufri. Maladi sa, fi soufri l de trè trè souvan. Souvan fwa, on fi konn al lopital, l al fè yon dyagnostik, ebyen, doktè a konn di l li fè maladi kansè nan kòl iteris li. Men sa ki koz kansè sa. Se yon kontrasepsyon de l'hérédité de la consommation de pilules et de l'alcool ainsi que du stress et les produits chimiques et plus encore du VPH. VPH la se yon viris ki rele papillomavirus. Sa vle di si w se yon moun k ap konsome anpil pwodui chimik, ou se yon moun ki konsome anpil alkòl, ebyen ou fasil pou soufri ak maladi kansè sa nan kòl iteris ou. Men kisa n ap fè pou n geri kansè sa e nou kapab itilize menm remèd sa pou n fè prevansyon kont maladi kansè sa nan kòl iteris nou. N ap pran yon vè. N ap chèche plizyè mòso lalwa, n ap kale l, nou mete l nan yon blendè, nou blende l, apre nou mete l nan vè a, nou mezire l nan vè a. N ap chèche yon bokal kristal, yon gwo bokal kristal, n ap vide vè jèl lalwa ladan l. Apre, n ap pran yon vè siwo myèl, n ap pran siwo myèl, nou mezire l nan menm vè nou te mezire lalwa, nou vide l nan lòt bokal ki gen deja vè jèl lalwa ladan l nan. Apre, n ap pran bwokoli, bwokoli nan videyo a, n ap blende bwokoli a. Lè nou fin blende l, nou p ap pase l nan paswa, n ap tou pran sa nou blende a, nòmalman, nou mezire l nan menm vè a, n ap mete 2 vè ya nan lòt bokal ki deja genyen jèl lalwa e siwo myèl la ladan l. Apre sa, n ap pran menm vè sa, n ap pran demi vè ji sitwon ki mi, sitwon vèt pa ladan l, demi vè ji sitwon ki mi, nou mete nan bokal sa nòmalman. N ap kouvri bokal sa, epi nou mete l nan refrijeratè. N ap bwè 2 kiyè maten e swa nan remèd sa. L ap pèmèt nou trete kansè sa nòmalman. N ap fè remèd sa diran 2 a 3 mwa, l ap pèmèt nou geri kansè a depann de gravite kansè a nan kòl iteris nou. Remèd sa, li efikas tou pou fi k ap soufri avèk kis nan ovè, li kapab itil nou. E si w gen fibwòm tou, l ap itil ou, ou kapab itilize remèd sa pou chèche solisyon kont kis nan ovè e fibwòm. Men se yon remèd ki totalman bon pou maladi kansè nan kòl iteris. Si w se yon fi ki gen pwoblèm kansè nan kòl iteris ou, ou kapab itilize remèd sa pou kapab jwenn solisyon pou kapab geri. E si w vle fè prevansyon kont maladi sa, ou ka fè prevansyon avèk remèd sa tou kont kis nan ovè. E si w se yon moun ki apèn dekouvri ke ou gen yon kis nan ovè ki fèk ap devlope, l ap geri w nòmalman. E si w fèk aprann w ap soufri ak maladi fibwòm, li poko devlope, li fèk ap devlope, l ap geri w nòmalman. Se yon remèd ki trè efikas, ki gen anpil, anpil efikasite ladan l, k ap pèmèt ou geri kansè sa ou gen nan kòl iteris ou a e k ap pèmèt ou fè prevansyon pou pa soufri ak maladi kansè nan kòl iteris. E si w gen yon kis ki fèk ap devlope nan ovè ou, l ap pèmèt ou detounen kis sa, l ap pèmèt ou fonn kis sa nòmalman. E si w se yon moun ki gen yon fibwòm ki fèk ap devlope, l ap pèmèt ou detounen fibwòm sa, l ap fonn li nòmalman pou w kapab rete an sante nòmalman. Se yon remèd ki totalman efikas pou eta sante medam yo, ki gen anpil, anpil, anpil efikasite pou eta sante medam yo. M ale, n ap rankontre nan yon nouvèl videyo sou paj la. A la pwochèn.